Salut, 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 salut à vous. J'espère que vous allez bien. Jodi a m sou fransè wi la. Jan nou ka wè jounen jodi a la, m pa vin pou jwe. Jodi a m vin pote yon ti tèt prank pou nou. Kòm m toujou tande yo toujou ap di, fi a gason pa ka zanmi, pa vre? M pral eseye gade sa pou m wè. Jodi a m pral teste yon pakèt bon zanmi ke m genyen. Moun ke nou bay klas nan inivèsite ansanm, byen si. M pral teste l pou m wè. M pral di l konsa ke depi lontan m te toujou renmen l. Donk, tankou mwen ki gon lwa POU ki moute mwen. Jodi a, m pral teste kèlke jèn gason pou m wè. Èske vrèman fi a gason ka zanmi? Ann al swiv avè m. M pa konn kòman sa pral pase, men ann al gade. Mes amours, jan m te di nou an, nou konn kòman ti tèt prank la ta pral pase deja. Kounye a, m ap eseye wè si m al jwenn mesye a pou m kòmanse avè li. Bon, m pa konnen kòman sa pral pase, timoun. Timoun, m p ap fè bagay sa kè m twòp kase. M pa konn kijan l pral reyaji. M pa konnen si l ap renmen l ou pa, men la sèl choz se ke m gentan konnen e ti baz mwen ye de li, I'm sorry. E pou tout moun k ap gade tou se yon prank, se pa yon bagay serye. Se jis n ap eseye pou nou wè. Wi mesye. M bezwen w urgent wi. Depi 30 syèk m ap rele w ou pa janm reponn. Men mwen, m te nan apèl. Kounye a lè zanmi w ap rele w ou pa gen ti tan pou li ankò. E zanmi m ou pa ye ankò ou kwa? Fè m konnen non. Okontrè se mache m mache vizite zanmi m yo, sa fè m ta vle di w kilè m ka pase kote w. Ah ok, sa me fait chaud au cœur. Enben ou konnen n ap pran randevou nenpòt lè w vle a, m pa gen pwoblèm non. Ban m di w. M gon bagay urgent pou m di w anvan kwakseswa. Pa koupe m nan pawòl mwen non. S on konfesyon. Sa fè lontan m te gen sa pou m di w. M pa konn kòman pou m di w li, men jodi a fòk mwen di w li. Ou la pou tande m? M ap tande w. Ebyen ok. Ou konnen nou rekonèt lontan, pa vre? Sa fè konbyen tan depi n rekonèt? Premye ti Depi lè m vin isit la. Premye ti klas nou te bay ansanm, ki klas li te ankò? Matematik 1. Basika. E pa basika l te ye, 1 l te ye. Nou te bay 1. E pa t 1, 1 l te ye. Nou pa t bay basika ansanm. Basika. Bon, sa vle di, ou konnen depi lè m fèk gen ti pitit mwen, depi lontan, lontan, lontan. Yeah. Ou konnen, gon bagay m t anvi di w, se vre ke m konnen ke gen anpil bagay ki pase nan vi m, ou konprann, estati sosyal mwen chanje, ou konn tout bagay. Men, gon bagay ke m t anvi di w, ke m pa konn kòman pou m te di w li. Ou konnen ke, ben wi, m anvi di w li, s on konfesyon l ye. Jodi a m anvi konfese tout peche m ni. Ou konnen ke depi lè m t ap bay klas ansanm avè w, ou konnen depi aprè sa, m konnen se zanmi nou ye, men m te vin gen yon ti zye pou ou, aprè sa m vin renmen w. Ke pasa? E mwen w ap ri? Men serye, m konnen w konsidere m tankou yon sè, men, you know. Epi jodi a w rele m de kouzin sè. Oh, sa se yon pwoblèm li ye? Men konesan Fredly m konnen an, èske se tapaj w ap fè? Oh, sa vle di Fedly nou konnen an p ap rele w li di w yon bagay konsa? Non, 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 m konnen w ap fè sa, men fò ke m reflechi de fwa avan m asimile sa w di a. Kòman w fè w reflechi de fwa? Gade yon pwoblèm. Oh, paske m pa vle, m pa vle, m pa vle. Fedly nou konnen an twò moralis, li twò strik. Sa vle di li p ap rele yon jèn gason pou l di w konsa ke l renmen w? M pa di sa non, m di w ap fè sa, men m di konsa tou, fò ke m trè pridan sa m vle di, paske pandan trè lontan se tapajèz ou ye, ou pa di sa jan w vle. Yo, ou konnen m vrèman, man. Big shout out to you, my brother. It's a prank. M konnen, m konnen. Oh my gosh! Nou se sèl moun ki konnen m trè byen konsa. Jan nou wè a, Deli pa pran nan ti tèt prank nan. Hey! Deli konnen m twò byen. M gon lòt zanmi m pral eseye rele l guys. M wè l pa online non. Men m ap eseye, m ap eseye, m ap eseye jiskaske l pran. Yon ti tan. M ap vini. Pou m wè reyaksyon. M pral di l menm bagay. Nou eseye l pou yon dènye fwa ankò, guys. Si n pa jwenn li, m ap rete avèk Daily sèlman. M ap rete avèk prank Daily a. Donk, nou wè. M te jis vle konfime nou, guys, ke pa gen anyen ki di yon fi yon gason pa ka zanmi. Ok, yon moun ki di sa, anlve l nan tèt li, paske sa egziste. Sa egziste, wi, gen de bon zanmi, gen de moun ke w konn, Bondye konn voye sou wout ou, se tankou yon frè yo ye pou ou, so. Asil pare, li pral travay demen bonè. Li pa reponn. Mes amours, se la m ap mete yon fen avèk ti tèt videyo an. M espere nou te enjoy ti prank nan. Donk, Daily pwouve nou sa, ke li konnen m. E wi, li konnen m. Li konnen m a 100% nan yon sans kòmsi. Yo, se ke li konn reyaksyon li, paske sa egziste. Sa egziste, wi, gen de bon zanmi, gen de moun ke w konn, Bondye konn voye sou wout ou, se tankou yon frè yo ye pou ou, so. Asil pare, li pral travay demen bonè. Li pa reponn. Mes amours, se la m ap mete yon fen avèk ti tèt videyo an. M espere nou te enjoy ti prank nan. Donk, Daily pwouve nou sa, ke li konnen m. E wi, li konnen m. Li konnen m a 100% nan yon sans kòmsi. Yo, se ke li konn reyaksyon m, li konn sa m ka fè ak sa m pa ka fè. M te menm koupe rès pati kote l t ap pale an, paske kamera te vin dichaj. Se pa mwen k koupe l non, kamera te vin dichaj. Kote ke li t ap eksplike, li t ap di mwen, an konesan moun tankou w p ap janm fè yon bagay konsa bagay. Ok, ou twò strik pou jan de trik sa yo, m konnen ke w se yon bon timoun, tout sa. Yo, sa te fè m di byen, paske, ok, gen moun ki kwè nan nou toujou, hein. E, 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 e. Wè, sa vle di, gen seri de bagay nou p ap janm rive fè. M panse ke fi a gason ka zanmi. Se pa nan tout ka non, men gen de gason ou pa menm bezwen oze, men genyen, genyen ki ka fè bon patnè, ki ka bon zanmi. Donk, so, gen de zanmi gason konn gen, se tankou yon frè yo ye pou ou. Se la m te vle mete yon fen avèk videyo jodi an. Se yon ti prank m te pote pou nou. Yon bagay ke m pa t janm konn abitye fè. Ok. M ap mande w si w te renmen prank sa, abòne. Si w poko fè sa, abòne, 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 mes amours, mon chéri, ma chérie, kisa w ap tann? Abòne, ok? Abòne, pataje ti prank sa. Dayè, Daily se yon YouTuber. Se yon YouTuber ki trè koni, ok? Misye ap vanse la, ok? L ap vanse pou yon afè de trantèn mil abòne, m pa konnen, ou senkantèn mil abòne la, l ap byen pase sou YouTube. Daily Régis, abòne a chèn li an. E tout team Daily an tou, vin ban m love la la, vin ban m sipò a. M renmen nou anpil, guys. M swete nou te enjoy ti videyo sa. Mwen, m te enjoy li paske m pa t konnen kisa l ta pral di. M pa t konn ki reyaksyon l t ap genyen, men li te gen yon bon reyaksyon. Donk, mes amours, se tou pou videyo an. M te swete nou te enjoy li du fond du cœur, menm jan mwen menm m t ap enjoy li an. Pa bliye abòne, bay yon like, kite yon kòmantè, di m sa w te renmen nan prank nan e kisa w pa t renmen. I love you. Bye!